Mwen se avoka Ruth Jean. Mwen se yon avoka k ap pratike nan dwa imigrasyon Etazini. Jodi a mwen vin pale avèk nou sou yon kesyon nou konn jwenn sou TPS. Èske yon moun ki te gentan sou TPS lan depi 2010, èske moun sa ta sipoze aplike pou TPS kounya? Repons lan se wi. On moun ki te gentan sou TPS an 2010 ta sipoze aplike pou TPS konnya. Aplikasyon an se pa yon renouvleman de TPS. Aplikasyon an aktyèlman se tankou on premye aplikasyon li ye paske TPS sa se yon nouvo TPS li ye pou Ayisyen, gen plis Ayisyen k ap kalifye. Peryòd pou anrejistre pou TPS sa bon jiskaske 3 fevriye 2023, men yon moun ta sipoze aplike depi byen bonè. So yon moun ki te gentan sou TPS depi 2010 ta sipoze aplike e li sipoze aplike tankou se premye fwa l ap aplike. E m ap raple nou tou, fòk nou gen tout dokiman nou tradui, si nou gen yon ak de nesans, extrait d'archives, pou tout dokiman sa yo tradui. Si nou gen nenpòt lòt kesyon sou sa, nou ka rele nou nan 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.